Ya, timoun, se sa fè m te gentan fè yon new intro pou nou. M te gentan ap panse bèl videyo ke m pral fè pou nou, timoun. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa, si se maten, bonjou an pou ou, si se aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fafane, jodi a mwen tounen back avèk yon new videyo pou ou. Back avèk yon new videyo pou ou. So timoun jodi a menm ke nou wè kè m kon, menm ke nou wè m ap ri, kè m pa vrèman kontan vre. Timoun, mwen pote yon bad news pou nou. Avan mwen antre nan videyo a timoun, so m ap di mèsi a tout moun ki te abòne a chanèl lan, tout moun ki te toujou konn ekri nou, ankouraje nou, ki te envite zanmi w pou abòne a chanèl lan, n ap di w mèsi anpil. Timoun, jan nou ka wè, nou gen kèk jou ke nou pa poste sou chanèl la timoun. Se pa fòt mwen timoun, mwen goumen anpil timoun. Oh my gosh. M pa mwen menm ki pral anonse nouvèl sa timoun. Mwen goumen anpil pou m te toujou fè videyo poste sou chanèl lan, prank challenge pou m fè kè nou kontan. Menm jan nou enjoy lè nou ap gade videyo yo tou, mwen menm tou, mwen enjoy lè m ap fè videyo a moun, m ap fè videyo a moun nan enjoy tou, nou ri anpil tou lè n ap fè videyo timoun. But timoun, mwen pote yon move nouvèl pou nou timoun. Apati de jodi an timoun, nou p ap jwenn videyo sou chanèl sa ankò timoun. Non sèlman nou p ap jwenn videyo sou chanèl lan, chanèl lan pral efase, ok. Mwen goumen anpil pou sa pa t fèt timoun, mwen try tout sa m te ka fè pou sa pa t rive timoun. But se pa mwen menm, desizyon an se pa sèl mwen, ou konnen chanèl la e pa sèl mwen menm ki konn fè videyo sou li, jan m ta di nou timoun. Se pa yon desizyon mwen jis rete mwen pran pou kont mwen, pou nou pa fè videyo, pou nou jis efase. Mwen te gentan abitye avè nou timoun, mwen te gentan enjoy, mwen te gentan, mwen te toujou enjoy lè m ap fè videyo pou nou timoun. So timoun se pa fòt mwen timoun, mwen konnen e pa sa nou vle, mwen menm tou, se pa sa m te vle tou timoun, nou toujou wè like, nou toujou try fè videyo, fè vlog, fè bèl ti prank pou nou timoun, but tout sa m try pou chanèl lan rete, but fòk chanèl lan efase timoun. Se pa fòt mwen, se pa yon desizyon mwen jis rete jodi, m di ok, m pa anvi fè videyo pou nou ankò, se pa paske m pa vle fè videyo. Ya timoun, mwen te tèlman pa t atann a sa, mwen te menm gentan fè yon new intro pou nou, paske mwen pa vle kontinye use menm intro ke m te fè pou Christmas. Ankò timoun, se pa paske mwen dekouraje avè nou timoun. But timoun, se pa fòt mwen. Oh my God. Paske se dènye videyo ke m ap fè pou nou timoun, mwen te gentan abitye avè nou. Ya, m te gentan. Timoun, nou konnen. Tout sa k kòmanse gon lè pou l fini, ok. Tout sa ki kòmanse. M anvi kriye timoun. M anvi kriye timoun. So, sa vrèman, sa vrèman di. Nou pa nan kè m pou nou wè jan m santi m timoun. An menm tan tou timoun. M ap tou di nou sorry paske m fèk prank nou la. Non, ou pa ka lage l konsa. Jan w ap lage l la pa bon. Oh, timoun, m fèk prank nou la. Chanèl la p ap efase vre timoun, se te yon prank. Chanèl la p ap efase timoun, se te yon prank. Ya timoun, jan m di nou an, chanèl la p ap efase, se jis yon prank mwen te vle fè sou nou, ok? So timoun, sorry paske m prank nou timoun, pa fache avè m timoun. So m ap tou pwofite di nou mèsi pou tout moun ki abòne a chanèl la, tout moun ki fè zanmi yo vin abòne a chanèl la timoun, mwen kontan anpil malgre mwen fè. 2 semèn, timoun m wont pou m di sa wi. M fè 2 semèn m pa poste, m vrèman wont. Malgre sa timoun, nou kontinye ap abòne a chanèl la. Sa fè m plezi, nou ankouraje m. Sa ankouraje m anpil timoun. Menm lè m pa poste timoun franchman, kwè m si nou vle, mwen toujou ap panse avè nou, nou toujou sou kè m timoun. Oh my God, nou banm ankourajman timoun. Mande pou nou kontinye abòne a chanèl lan timoun, like, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage pou yo avize nou dirèkteman. Se te zanmi w Fafa, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!